Kontinye, kontinye chante. Pou peyi n ka chanje, chanje vizaj lakay. Pa janm kanpe, toujou chante, toujou priye. Pou peyi n ka chanje, chanje figi Ayiti, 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 Ayiti. Mwen renmen w anpil, Ayiti, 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 perle des Antilles, Ayiti, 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 se nan kè m ou ye, Ayiti, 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 m ap toujou chante Ayiti. Se pou ou m ap chante, m ap chante jodi a, mwen menm ki pitit ou, ou menm ki ban m lavi, ou menm ki fè m sou moun, ou menm ki fè mwen pa yon esklav, ou menm peyi lakay, nou tout dwe chante ou, pou lavi ka fleri nan tout kwen Dayiti, pou tout pitit ou yo ka tounen vin jwenn ou. Goudougoudou pase, anpil moun mouri. Tout moun met men nan tèt, fòk peyi sa chanje. Tout moun ranje kò yo, pou yo met men nan pat. Anpil ane pase, Pòtoprens pa bouje. ONG fè kenken, drivayè pa manke. Kisa n fè n ap peye? Kilè n ap vin ap chanje? An peyi bò lakay, Ayiti, Ayiti. P ap janm sispann chante ou, Ayiti, Ayiti, Ayiti. Peyi ki bay anpil, sanba e twoubadou, moun tankou Bitova, tankou Emeline Michel, tankou Nancy Desroses e anpil lòt ankò. Tout sanba k ap chante pou peyi n ka chanje, pou vizaj ou cheri klere tankou yon pèl. La perle des Antilles, la perle d'autrefois, Haïti, Haïti. Mwen renmen w anpil. Peyi lakay, peyi zansèt nou yo, mwen pa p janm sispann pou m pa chante non ou. cheri mwen. Vwala, medam, mesye, n ap di ou bonjou, bonswa e byenveni nan emisyon pa ou, Doug in the Morning. Se toujou yon randevou ke nou pran avèk ou chak maten, paske se Doug in the Morning. Se yon randevou matinal du lundi au vendredi, 5 jours par semaine, yon fason pou nou fè ti pale avè w, ti dyaloge avè w sou sa k ap pase, byen si, nan peyi Dayiti, dans le monde. So, nou konsève yon fòma ke nou itilize, e sa fè yon etènite, nan fòma sa a, nou ba w de twa nouvèl, nouvèl entènasyonal, nou ba w nouvèl an kreyòl tou, sou sa k ap pase nan peyi Ayiti, bò lakay. Nou pran randevou avèk yon seri de moun ki byen avize, ki konn bagay yo nan arèn politik yo, ki konn sa k ap pase nan peyi Dayiti. Pafwa, nou fè yo vini pou yo koze avèk nou. Nou ba w de twa segman sou sante, nou ba w segman sou yon seri de lòt disiplin, tankou pa egzanp, biznis, finans, kominikasyon, e nou gen plizyè lòt segman. Se si ke nou pa asidi, sa vle di nou pa ba w segman sa yo chak jou regilyèman, paske gen de lè nou pa gen tan, paske se prepare ou prepare yo, e si w gen lòt aktivite k ap fèt, li trè difisil, li trè difisil la plupart du temps pou prezante yon seri de lòt segman. Men kanmenm nou fè efò nou, lè nou kapab, nou ba w segman sa yo. Donk, n ap salye tout moun ki branche radyo Télé Cosmopolite, ki branche radyo Grace FM, ki yon radyo sub-carrier, e answit ki online tou, paske ou konnen de nos jours, pifò radyo, si nou pa di tout radyo, online. Sa vle di, si w pa tande sou sub-carrier a, sou bwat lan, ebyen ou ka tande yo sou, ou ka tande yo an liy. Donk, n ap salye tout moun sa yo. Moun k ap tande nou sou Radyo Télé Cosmopolite, ou ka tande nou sou zeno.fm. Ou ka tande nou sou TuneIn, tunein.com. Se de mwayen sa yo. Nou te konn itilize AudioNow, nou te konn itilize an liy, sa vle di ke website, le site de Radio Télé Cosmopolite. Ebyen, nou sanse pa itilize sit lan ankò, paske n ap travay sou li. N ap rewè si nou te ka rekonstwi sit sa, website lan. Donk, e si w ale sou li, w ap wè li pa egziste, paske n ap travay sou li. Radio Télé Cosmopolite sou tunein.com, sou zeno.fm, e answit Grace FM, Radio Grace FM sou Subcarrier e an liy. Donk, answit, nou menm, nou live. Pa egzanp, gen moun k ap tande radyo a la, men si w ale sou Facebook, paj mwen, e Duguay Dumont, ebyen, w ap wè vizaj mwen, e w ap wè enstalasyon nou, kijan nou enstale nou o nivo de travay kominikasyon, donk chanèl. Nou gon chanèl ki sou YouTube tou, men nou pa live sou YouTube. Lè nou fin fè emisyon sa, pa egzanp, Doug in the Morning sou Facebook, nou pral poste l sou YouTube. Donk, n ap pwofite di tout moun ki abitye swiv nou, lè w ale sou chanèl YouTube lan, se Radio Télé Cosmopolite, ebyen, subscribe, ou konprann, sa vle di abòne avèk nou. Plis nou gen moun ki abòne avèk nou sou chanèl sa, se plis n ap fè chanèl la 24 sou 24. E pou le moman nou gen sèlman, m kwè, 32 abòne. Nou bezwen genyen plis abòne. E pa yon bagay ou peye pou li. Se ale ou ale, ou jis klik sou abòne. Li ka di subscribe an anglè. Ou di subscribe. Epi, kounye a la, n ap gon kantite de moun e k ap pèmèt nou ka rive, ka an mezi pou nou fè chanèl la 24 sou 24. Sa vle di ke tankou yon chanèl televizyon nòmal, kote ke lè w al sou li, w ap jwenn tout sa w vle jwenn. W ap jwenn bagay ki an dirèk, ki live, e an menm tan tou, w ap jwenn lòt pwogram ki an difere, kote ke se retransmisyon ke n ap fè, e paske nou pa an dirèk. Donk, sa vle di, e se nou menm, si nou renmen tande mwen, si nou renmen wè pwogram m ap fè yo, ebyen se nou menm k ap ede m apati de sibskripsyon nou, apati de abònman nou, n ap pèmèt m arive vrèman nan nivo ke m vle rive nan zafè telekominikasyon. Jodi a nou konnen ke menm bagay k ap fè aktyalite yo se pa lòt anyen, se aktyalite bò isit nan Texas, se konpatriyòt nou yo ki la, y ap fè, ki jan yo di sa, mete tout pwosedi sou pye pou wè nan kèl mezi Ayisyen sa yo, yo ka vin jwenn azil politik yo. Se vre ke yo di ke gen anpil moun ki ale nan Texas, sa vle di ke yo di gen yon seri de konsène ki reprezante gouvènman ki ale, men gen moun ki di ke yo pa fè anyen vre. Wè. Alò, se yo di, paske toutan ou pa jwenn yon demanti de yon bagay, ebyen, pèsepsyon an, li vin reyalite. Wè. Donk, se sa fè ke lè ou menm ou an chaj de yon bagay, li toujou bon pou lè medya vle mete mikwo nan bouch ou pou pale, konprann, li toujou bon pou pale. Paske lè w pa pale, ou konn sa l fè? E sa bay anpil lòt moun genyen pèsepsyon ke ki genyen an. Imajine w gen moun, e pa ti kras moun mwen menm, k ap rele m, ki di m ke, bon, gen anpil reprezantan gouvènman ki gen jiridiksyon yo, k ale lòt bò a, nan Houston, yo pa fè anyen vre. Men pa bliye ke se yon pèsepsyon. E pou pèsepsyon sa pa vin reyalite, ebyen, fòk moun ki an chaj yo, lè pa egzanp, Coeur Soleil di w, mande w pou w fè yon ti pale, ebyen fò w pale. Ou konprann? E paske medya a se pa mal non l ap chache pou ou. L ap chache, l ap eseye wè nan kèl mezi li ka jwenn reyalite an. Li ka enfòme kominote ayisyèn nan paske travay li se sa l ye. Travay li pa lòt anyen ke enfòme kominote ayisyèn nan, ba yo verite a ki jan l ye, e si gen koreksyon ki pou fèt, ebyen fò lè lidè oubyen lè swadizan lidè, fòk moun sa yo, yo fè koreksyon. Se sèl fason nou ka evolye. Konprann? Imajine w, yon medya di yon moun pa egzanp, bon, m ap ba w 5, m ap ba w 5 minit pou fè yon ti pale, bagay sa yo, yon egzanp m ap ba w, epi moun nan di w, a, m pa ka pale non. Ou konprann? Fò w mande ajan mwen. Sa ki fò w mande ajan w lan. Ou la nan yon anviwònman byen detèmine, e ou sipoze ta yon moun, yon atlèt pa egzanp, ou konprann? E son, sa rele son public figure, wè. Men si w la w ap ankouraje yon bagay k ap fèt, medya, jounalis mande w pou pran, pou bay 5 minit, jis pou bay yon ide, menm, bon, menm si se ta yon minit, ou konprann, ki pou rehose imaj ou, ki pou di ke bon, vwala, mwen la, m nan anviwònman, m ap ankouraje kominote ayisyèn nan, m ap fè yon seri de bagay, ou konprann, pou di moun nan, m pral al mande ajan mwen. Ou konprann? Se kòmsi moun sa li rive nan yon somè, ou konprann, fòk se ajan k pou bay otorizasyon pou l pale. E pale de kisa? Pale de kominote, zafè kominote. Ou konprann? M panse ke se ridikil, e piske gen yon seri de jèn moun, se gen moun ki fè yo sa, ou konprann? E se lòt moun k ap mete bagay nan tèt yo tou, ou konprann? M panse ke se pa konsa ou fè l. Ou konprann? M panse ke se pa konsa ou fè l. Donk sa vle di ke gon seri de bagay k ap pase la nan kominote ayisyèn lan ki trè ridikil. Ou konprann? Ou pa jwenn yo nan kominote eklere tout bon anpil. Ou konprann? Yon kominote ki trè trè eklere. M pa di nou pa eklere. Pa bliye sa. E nan tout règ gen eksepsyon. Ou konprann? Men, e Ayisyen nou yo, yo gen tandans fè yon ti klik, tandike yo ta sipoze ap travay pou kominote, ta sipoze ap fè travay kominotè. Donk nou menm nan medya, e radyo Grace FM, radyo Tele Cosmopolite, Doug in the Morning, nou pa gen lòt objektif dayè, e pa rich n ap rich nan sa n ap fè a. Objektif nou se toujou kominote. Mwen menm m gen plis ke yon ventèn de dane m ap travay avèk kominote. E m ap toujou di yo mèsi tou paske an menm tan tou m gen kliyan mwen nan kominote a. M ap sèvi kominote a men m se yon biznismenn. Ou konprann? Mwen gen yon firm kote ke nou bay konsèy sou zafè finans, nou prepare bagay biznis pou moun, nou prepare taks pou yo, nou fè yon pa mal de choz e n ap fè sa plis ke yon ventèn dane nan kominote a. Nou gen yon kliyantèl ayisyen pliske m ka di 80 pousan de kliyan m se ayisyen yo ye. Wè. Sa vle di nan kominote an e an menm tan tou mwen renmen medya li menm. Wè, medya se yon bagay m ap fè lontan depi Nouyòk rive jis la. M gen 20 tan bò isit, m fè 18 an Nouyòk. Ok? Donk sa vle di ke m panse lè mwen menm oubyen yon konfrè nou vle ba w pale, ou sipoze pale. Poukisa? Paske ou ta sipoze reprezante yon kominote. Si w reprezante kominote an, a kèlkeswa nivo an, si se nivo gouvènmantal, ou konprann, nivo òganizasyon ke w genyen, non-profit, whatever, ou sipoze pale. Dayè, men sa mwen menm mwen gen entansyon fè. Gon pakèt òganizasyon ki egziste bò isit lan la. Gen anpil lòt pwoblèm ki egziste, pa egzanp, yo pa, yo jis ap fè òganizasyon, men yo pa konn estrikti, kijan òganizasyon fonksyone tout bon, ki lwa ki genyen nan zafè òganizasyon, yo jis ap fè òganizasyon. Ou konprann? Yo pa konnen ke si IRS ka deside kareman si w se yon non-profit, 501c3, èske IRS ka deside li odite w. Lè l odite w lan, li di w konsa ke èske w poste la e at least chak quarter oubyen pa ane, sa depan jan w deside ou menm, ki ane fiskal jan w deside bay ou, èske w poste lajan kontribyab yo, sa vle di kominote ayisyèn nan ba ou pou fonksyone, pou fè yon seri de bagay. Ok? Èske ou fil tax kòrèkteman? Non-profit, ou gen yon seri de fòm pou fil. Si w pa depase yon kantite de lajan ou sipoze depase, ebyen, genyen yon fòm pou fil, pou sa, pou bay yon ti rapò, ou konprann? Pandan se tan, fòk genyen financial statement, gon pakèt bagay ki involve, men moun yo, yo deside y ap fè bagay sa yo, ou konprann, men yo pa konn ki lè IRS ka tonbe sou do pye yo. Donk, yon pakèt gon pakèt bagay ki involve nan kominote ayisyèn nou yo, de sa yo nou rele, ke m toujou ap pale avèk Cœur Soleil, de mafètou. Konprann? Se mafètou, yo wè lòt moun ap fè, yo di y ap fè. Donk, nou bezwen enfòmasyon sou kisa k ap fèt, tankou Chenè t ap ban nou anpil lòt enfòmasyon sou zafè vizit devalyasyon ke li rele, ke konsila a te al fè, ou konprann? So, nou bezwen yon rapò. Nou bezwen kominote a konnen kisa konsila a ki te ale nan Texas, Houston, Texas, Del Rio, ki rapò yo vin pote bay kominote a. E sèl fason pou fè li, se atravè lè medya. So far, nou konnen 4 plizoumwen medya ki egziste bò isit lan. Se Haiti On Demand, Power 101, whatever. E se Grace FM, se Radio Télé Cosmopolite. Epi m kwè ke gen Tanbou, e m kwè ke genyen Omani, apeprè 5, ki la sou teren an depi kèk tan. Donk, nou la, kominote an li genyen medya l. Konprann? Nou egziste. Konprann? Nou pa pakèt menm jan avèk, paske nou pa ka pral konpare nou avèk leta de Georgia, leta de New York, non. Men kit ou vle ou pa vle l, kominote an li menm, li gen medya. Lè w bezwen pase yon mesaj, ebyen se la pou pase l. Lè moun ki an chaj medya sa yo, jounalis yo, moun k ap travay, animatè yo, yo bezwen enfòmasyon pou kominote an, se devwa yo, se travay yo. Se pa inyore yo, se pa vag sou yo, se pa mete yo sou silans ou pa retounen, non. Ou pa sipoze fè sa. E lè w fè sa, nou tout n ap pale de sa. Ou konprann? Pa gen asòti de la. Nou tout n ap pale de sa. Ou reprezante yon gouvèneman, ou fè yon travay, travay sa a, fò w bay yon rapò. Rapò sa a, se pa ale nan rezo sosyo yo. Non, gen rezo sosyo ou ka ale ou bay yo tou, nou pa gen pwoblèm a sa. Men pa bliye ke gen medya ayisyen bò isit lan. Donk, lè nou poze w kesyon, lè nou di w pou bay yon rapò, ou sipoze fè l. Sinon, ou p ap fè travay lidè a tout bon. Donk, se sa, lemisyon Doug in the Morning, pa bliye ke mwen menm menm, se tankou mwen di, se konsa mwen ye. E se sa, se sa medya, se konsa medya travay. Ou konprann? Paske, m t ap tande yon tip sou Radio France RFI, Radio France FM, ke mwen menm mwen an patenarya avè yo, ke mwen releye enfòmasyon ke yo bay, sitou le journal d'Haïti et des Amériques, le matin. M t ap tande misye k ap di ke pa gen anyen ki fèt. Avèk lè fransè, hein. Li di ke pa gen anyen ki fèt. Pa genyen avoka k ale lòt bò a. Pa gen moun ki reprezante konsila k ale lòt bò a. M tande yon seri de lòt ki di tou, pa gen anyen, pa gen anyen, moun yo ale, yo chita, se hangout y ap hangout. Ok? Mentnan, si yon bagay konsa sòti deyò a, fòk nou konnen si se vre a, si se pa vre. Mwen menm, mwen ka di non, se pa vre, an atandan, paske m pa gen, m genyen Chenè k te ale, k di ke, hey, li te fè yon ti pale sou sitiyasyon an, kijan bagay yo ye, ou konprann, li te di yon seri de bagay, so m konnen premyèman, yo te ale, konsila a te ale. Sa m konnen. Men poutan misye li menm li nan sou radyo Frans Entènasyonal l ap di ke, m pa vle site non moun nan. Ok? L ap di ke pa gen anyen ki fèt, pa gen moun k al fè anyen. Ke m di non, bon, nan tèt mwen, mwen menm, mwen di men sa misye ap di la, se pa vre. Gen moun k ale, esepte ke nou poko gen yon rapò tout bon. Konprann? So mwen m bezwen nan radyo sou Radyo Gras FM e sou Radyo Tele Cosmopolite, sou Doug in the Morning, mwen bezwen gen yon rapò ki konnen ke kisa yo fè pou ede Ayisyen sa yo, moun ki gen jiridiksyon bò isit lan la, kisa l fè pou ede konpatriyòt nou yo. Bagay konkrè, bagay pratik. Ou konprann? Paske se yo k an chaj. W ap swiv pwogram pa w, radyo w, Télé Cosmopolite, Doug in the Morning, nan lè emisyon Doug in the Morning. Nou kòmanse jodi an avèk pale kòm dabitid, e byen si nou kòmanse avèk mizik nou tou. E pa bliye ke nou di ke nou oblije jwe nou menm, nou jwe mizik pa nou, paske Facebook, YouTube, yo pa renmen lè w ap jwe mizik pa w, e pa pa w non, lè w ap jwe mizik pa lòt moun, menm lè ou gen otorizasyon. Ou konprann? Donk, n ap kontinye tande yon ti mizik, n ap retounen. Se pou ou m ap chante, m ap chante jodi a. Mwen menm ki pitit ou, ou menm ki ban m lavi, ou menm ki fè m sou moun, ou menm ki fè mwen pa yon esklav, ou menm peyi lakay, nou tout dwe chante ou, pou lavi ka fleri nan tout kwen Dayiti, pou tout pitit ou yo ka tounen vin jwenn ou. Goudougoudou pase, anpil moun mouri. Tout moun met men nan tèt, fòk peyi sa chanje. Tout moun ranje kò yo, pou yo met men nan pat. Anpil ane pase, Pòtoprens pa bouje. ONG fè kenken, drivayè pa manke. Kisa n fè n ap peye? Kilè n ap vin ap chanje? An peyi bò lakay, Ayiti, Ayiti pap janm sispann chante ou. Ayiti, Ayiti, Ayiti. Peyi ki bay anpil, sanba e twoubadou, moun tankou Bitova, tankou Emeline Michel, tankou Nancy Desroses e anpil lòt ankò. Tout sanba k ap chante pou peyi n ka chanje, pou vizaj ou cheri klere tankou yon pèl. La perle des Antilles, la perle d'autrefois, Haïti, Haïti. Mwen renmen w anpil. Peyi lakay, peyi zansèt nou yo, mwen pa pe janm sispann pou m pa chante non ou. Oh, Ayiti, Ayiti, cheri mwen, mwen renmen w anpil. Men yon mesaj pou nou, twoubadou bò lakay, sanba nou yo, e k ap chante rasin. Se pou nou kontinye, kontinye chante, pou peyi n ka chanje, chanje vizaj lakay, pa janm kanpe, toujou chante, toujou briye, Pou peyi n ka chanje, chanje figi. Ayiti, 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 Ayiti. Mwen renmen w anpil, Ayiti, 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 perle des Antilles, Ayiti, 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 se nan kè m ou ye, Ayiti, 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 m ap toujou chante Ayiti. Ayiti, m ap toujou chante w, chanson ke nou te ekri nan okazyon tranbleman de tè. Se yon chanson ki pale de peyi Dayiti, li pale de ONG, li pale de moun anba tant nan peryòd, m kwè ke nou ekri tèks sa, se te lavèy, lavèy oubyen jou egzakteman tranbleman de tè te pase nan peyi Dayiti an, sètadi lanivèsè de tranbleman de tè sa, ki di ke gen anpil ONG, sa yo rele NGOs an anglè, òganizasyon a bi non likratif, ki ta sipoze konsa. Men poutan, òganizasyon sa yo, se pa òganizasyon a bi non likratif tout bon. Se òganizasyon a bi depase likratif. Paske se lè sa moun yo pwofite fè kòb. E Ayiti, pa egzanp, se pa lòt, se pa Ayiti sèlman, se tout kote, men sitou Ayiti, li pa egzan de moun sa yo. Depi w tande, bon, as a matter of fact, de nos jours, yo prepare menm pou yo deja kòmanse mete ti òganizasyon yo bidon, ou konprann? Sa pa vle di ke lòt gwo òganizasyon ki egziste yo, ki la deja yo, yo pa vòlè tou non. Okontrè, yo vòlè, gwo vòlè, paske imajine w ou itilize nan bidjè w sèlman, pa menm gen de lè pa menm 5 pousan de sa w ranmase, e w ap pale de dè santèn de milye de dola, wè, ou ranmase nan non yon pèp, nan non ògàn, nan non yon peyi, nan non yon seri de bagay, tandike lajan sa yo, yo depanse sèlman 5 pousan, gen de lè pa menm 5 pousan, paske gen rechèch ki fèt nan domèn sa, gen de lè se pa menm 5 pousan, en, yo itilize pou ede moun ki nan bezwen yo, en. Tankou lè te gen tranbleman de tè nan peyi Dayiti a, anpil òganizasyon kreye, anpil bidon, e an menm tan òganizasyon te deja sou plas, ki te la tou, yo ranmase anpil lajan nan non pèp ayisyen an, men yo pa itilize lajan sa a pou ede pèp ayisyen an vre, paske non sèlman pèp ayisyen an toujou nan kras, e bagay swadizan yo di ke y ap fè pou yo yo, se pa anyen yo fè vre. Konprann? Se pran yo mete anba yon seri de ti tant ki pa menm ka pare lapli. Ou konprann? E se ba yo lage de twa ti bagay nan men yo, ou konprann, pou soutni kè yo. Men yo pa rezoud pwoblèm peyi an tout bon. Donk se sa fè ke nou menm nan cho sa a, n ap di fè atansyon. E n ap di moun k ap bay èd yo tou, paske gen Ayisyen, anpil Ayisyen ki pwofite bay èd lè gen pwoblèm sa yo, yo depanse ti lajan yo ke yo redi. Se vre ke bon, se yon mwayen pou voye lajan ale, paske yo toujou voye lajan nan peyi Dayiti, paske estatistik lan di ke nou voye plis ke 3 milya de dola pa ane an Ayiti, la dyaspora. Konprann? Plis lè gen pwoblèm yo, tout moun konsène, tout moun kontribye. Bèl demach, bon bagay. Men pwoblèm lan, èske lajan sa yo, se pa bè moun yo l al fè? Lè m di bè lan, èske moun sa yo se pa pòch yo, yo ranpli plis? E èske yo ede moun ki nan bezwen yo vre? Donk, sa se, nou pa menm ka mete yon pwen dentèwogasyon. Nou poze kesyon an, men nou ka reponn li tou, nou konnen ke se pa vre. Nou konnen ke yo pa ede vre. An majorite pa ede vre. Ok? Donk, n ap kontinye nou menm ki nan medya, n ap kontinye pale sou sa, yon fason pou gon chanjman ki fèt nan sa. Nan Houston kounye an la, se gen òganizasyon, bon, yon seri de kowalisyon, ou konprann, ki la, yo di yo la depi 3 zan, y ap fè travay pou kominote, y ap ede Ayisyen yo, retire yo nan pozisyon yo ye. Se byen. Men gen an menm tan anpil lòt tou ki la, ki sou teren an, ki di ke y ap fè travay tou. Èske y ap fè travay lan? Donk, it's, I mean, se pa yon bagay, se pa yon bagay ki easy. Men, an menm tan, gen yon bagay ki rele w enbesil ki bay, sòt pa pran. M kwè se pwovèb la sa wi. Enbesil ki bay, sòt pa pran. Si w bay, ou ouvè kò w, se nòmal. Se nòmal pou lòt lan pran. Ou ba li. Ou konprann? Donk, m panse ke nèg yo ka fè travay la plis. Lè m di sa, se paske si lidè a li menm, lè l al sou plas, pa egzanp, travay li se chache kowalisyon ki deja la pou l di, bon, se moun sa ki bon, se moun sa ki pa bon, se moun sa ki bon, ki pa bon. Poukisa lidè, moun sa k an chaj lan li menm, poukisa li pa mete yon sistèm sou pye, hein, kote ke li menm li ka ede moun ki nan bezwen yo? Ou pa oblije pase pa òganizasyon k la deja. Le gouvernement haïtien gen sifizaman lajan, menm lè yo di Ayiti peyi pòv, boul, se BS, ok. Le gouvernement haïtien gen sifizaman lajan pou yo mete yon seri de bagay disponib pou pèp ki nan, pou anbasad yo, pou konsila yo. Dayè, m konnen ke yo ba yo, moun k lè y ap deplase yo, yo ba yo yon pè diyèm, yo ba yo pa mal dajan, konprann, ni lajan pòch tou, pou otèl, pou sesi, pou machin, pou yon pakèt bagay. Lè konsa, yo deplase a yon delegasyon ki gen yon pakèt moun ladan l, konprann? Epi, èske travay y al fè an, èske l fèt vre? Donk, se sa nou menm nou bezwen konnen la a. E n a pral wè dan kèl mezi nou ka antre an kontak avèk moun ki an chaj yo, yon fason pou n konnen kisa ki fèt pou migran sou bridge, nou pa pral di sou bridge la, Del Rio, paske gen lòt bagay ki fèt, paske Chener te di m sa yo fè, ou konprann? Men nou bezwen plis enfòmasyon. M ap tande, m tande plizyè nèg jodi an la sou lòt radyo k ap pale de Etazini, kòmsi Etazini se ta peyi ki anpeche peyi Dayiti mache. Sa vle di se yo gen kontwòl, se yo gen menmiz sou swadizan richès peyi Dayiti an. E sesi, yo anpeche peyi an mache depi kesyon endepandans. Yo pran, yo di ke yo pran 60 an anvan ke pou yo apwouve peyi Dayiti kòm yon peyi, premye repiblik nèg ki endepandan. Konprann? Pou yo dakò a sa. E yo toujou gen menmiz sou zafè peyi an, sou politik peyi an. Menm lè gen eleksyon, si yo pa apwouve yon moun, bliye sa, moun nan p ap vrèman jwenn, si yo pa jwenn benediksyon, moun nan pa jwenn benediksyon Etazini, moun sa, li p ap moute vre. E sesi yo gen kontwòl de la machin, machin politik nan peyi Dayiti. Men, m pa gen pwoblèm a sa non. E se yon rezonman, paske as a matter of fact, se kou, moun mwen t ap tande an, se te Moïse Jean Charles, konprann? Yon tip ke m apresye plizoumwen, konprann? Byen ke li, tout moun, pa gen moun ki pafè, konprann? Gen enpèfeksyon pa l. Men, èske nou oblije, tout sa k ap pase nan peyi Dayiti, nou oblije se sou do yon moun pou n mete l? Yon peyi etranje. Poukisa nou menm, sa k pase? What's going on? Poukisa ke nou menm, Ayisyen, nou pa ka pran destine nou an men? Konprann? Gen nèg ki di, paske m konn m ap fè radyo lontan, hein? Gen nèg ki di ke, bon, se yon kesyon de lelit. Lelit lan pa reponn a vokasyon l. Sa menm fè, pa egzanp, Jean Price Mars ekri yon liv ke mwen menm, mwen genyen l. M genyen l depi lontan. M te achte l lè m te al revizite, vizite Ayiti, sa fè dèzane. La vocation de l'élite, pa Jean Price Mars. E Renan repete sa souvan, Mèt Renan, lè m ap fè entèvyou avè l, misye di elit lan manke a sa l sipoze fè. Paske yon peyi, yon peyi se toujou yon elit politik ki an chaj li. Kit ou vle ou pa vle, paske menm Ozetazini la, le pèp, e poutèt sa yo di pèp, yon pèp, sa yo rele loupenn pwoletarya, nou pa pale le pèp ayisyen an jeneral, gen loupenn pwoletarya, sa vle di ke gen yon seri de moun, e sa yo rele, Ayiti yo rele bosal, ou konprann? E yo itilize tèm sa yo souvan. E yo pa ka dirije peyi. Paske pou dirije, pou administre, fok gon seri de nivo, e sesi m pa pral pale de nivo entèlektyèl sèlman non, gon seri de bagay ke w sipoze genyen. Men si w pa konn òganize, ou p ap ka òganize. Se menm jan n ap gade, de tanzantan m ap ekstrapole, ekskize m, se menm jan n ap gade la, ou konprann, kijan y ap jere sitiyasyon migran yo, moun ki an chaj yo, gon kesyon de leadership, gon kesyon de mank dòganizasyon ki fè ke bagay yo mal jere. Donk, se toujou tankou Jean Price Mars, la vocation de l'élite, ebyen se toujou yon elit ki sipoze an chaj de destine peyi a. Men malerezman an Ayiti, elit sa a, li prèske pa an Ayiti ankò non. Konprann? Sèvo yo ale, yo kite peyi a, yo pa rete Ayiti, Ayiti pa enterese yo. Oubyen se Ayiti, yo la y ap fè kòb yo, y ap fè bè yo, mwen renmen di sa. Men pitit yo k ap prepare tèt yo, Se nan peyi etranje yo ye, Kanada, Lafrans, Bèljik, Etazini, ou konprann? Se la yo ye. Donk, lè misye di sa, lè l di ke pèp Etazini an, se li k anpeche peyi an mache, men poukisa, men poukisa, men poukisa, anpil rezon l bay, ke anpil moun ka konprann tou. Men, what about us? Kisa nou menm n ap fè? Sòt ki bay, enbesil pa pran. Kisa nou menm antanke Ayisyen, natif natal, ap fè pou pran desten peyi an? Konprann? Èske n ap kontinye mete, ap kontinye ap fè tranzisyon? Yon nèg nan pouvwa a, nou retire l, si n pa retire l, finalman kounye a la se li vin tounen nòm lan, e nou tiye l. Ou konprann? Èske se sa n ap kontinye fè epi nou di n ap fè tranzisyon kote ke nou pral plen pòch nou, paske m ap gade, m ap gade, m ap gade yon seri de nèg la, m wè nèg yo vant yo gentan sòti wi la, alò mwen menm vant mwen ka sòti paske sa fè kèk tan m Ozetazini, e pa ti kras poul mouri m manje, men. On nèg man, ou te ka toujou yon big shot, ou konprann, bagay, men, m wè vant nèg sa man, m ap gade nèg sa man, Jovenel fin mouri la, m ap gade nèg sa, men gwosè vant li gentan ap, e pa sòti ankò non vant nèg sa ap sòti. Misye gen yon ti gwayabèl, misye renmen mete ti stil gwayabèl, m p ap site non nèg la. M ap gade misye man nan sou YouTube. Men gwosè vant nèg la man. Vant nèg la gentan sòti paske tranzisyon, tranzisyon. Lajan pral fèt. Ou konprann? Lajan, lajan, lajan pral fèt. Nèg yo, e pa lajan pral fèt non, nèg yo deja ap fè lajan. M t ap tande Stanley Lucas tou k ap di nèg yo nan aktivite diri la, ou konprann, nan aktivite, yon seri de gwo aktivite, ou konprann, lajan ap fèt. As a matter of fact, Stanley, si w ap swiv emisyon Doug in the Morning, m ta renmen lè w gen chans e pou nou ba w yon entèvyou, fè yon ti pale, paske m renmen gen de lè m renmen tande w. Ou konprann? Pa tout lè non, men gen de lè m renmen tande w. Donk, m ta renmen ou fè yon ti pale sou sitiyasyon peyi Dayiti, e sitiyasyon k ap pase, ou konprann, la conjoncture de ce pays ke nou menm nou renmen anpil. Donk, kesyon demeure, kisa nou menm antanke Ayisyen ap fè? Èske n ap kontinye fè menm sa n ap fè yo? Nou wè yo pa bon, nou kontinye fè yo, nou kontinye fè yo, tankou Einstein te ka di, ou fè yon bagay, ou fè yon bagay, ou repete menm erè, menm erè, menm bagay, epi w panse ke w ap jwenn yon lòt rezilta. Ou konprann? This is stupid. So m panse ke li lè li tan pou nou menm, antanke Ayisyen natif natal, pou n pran desten peyi an tout bon. Kèlkeswa kote w ye an, dans la diaspora, kèlkeswa kote nan dyaspora a, nan peyi Dayiti. Se vre ke sèvo peyi an ap chape poul li al nan lòt peyi etranje, ou konprann? Ebyen, m panse ke li fòk sa ta kanpe. Ou konprann? Paske Desalin pa t rete konsa, e li gon peyi, epi misye kite peyi an, li chape poul li, epi peyi li vin endepandan. Non. Gen anpil travay li te fè, li met tèt li ansanm avèk, menm lè li te met tèt li ansanm avèk lè pitit pitit kolon yo, ou konprann, afranchi yo, te met tèt yo avè yo, men kanmenm gon yon sòt de alyans ki te fèt, ki fè ke nou sipoze nou ta gen yon peyi vrèman ki pou nou. Ou konprann? Byenke kòmsi l pa pou nou vre, ou konprann? Men, se sa l te fè. Moyiz ap pale, pitit Desalin, pitit Desalin, hey, Moyiz, e, kilè w ap fè yon seri de bagay konkrè tout bon pou chanje peyi a? Wi, se manifestasyon, pa ti kras manifestasyon ki fèt, e, anpil pitit nou peyi a mouri, e, anyen pa chanje. Ok? Kisa ou menm w ap fè ki diferan? Paske m t ap tande w maten an, m ta renmen konnen tou, si w vle vin sou podyòm nou, sou platfòm nou, pou di nou kisa ou gen entansyon fè diferan pou chanje vizaj peyi an, pou peyi an vrèman arive yon peyi ki ka devlope. Kisa w gen nan dyakout ou, Moïse Jean Charles? Kèlkeswa endividi an k ap tande emisyon sa a, ou gon bagay nan dyakout ou, ou ta renmen fè pou peyi Dayiti, rele nou nan 678 499 29 32, di nou kisa w gen nan dyakout ou, kisa w vle fè pou chanje peyi Dayiti. Ok? E nou ouvè pou tout lidè ki vle pale, nou ouvè pou tout. E se vre ke bon, nou ka ouvè pou lòt moun ki ka bay ide, men se pa yon podyòm kòmsi pou moun vin pale koze ki pa koze tout bon pou peyi a. Ou konprann? E nou se medya, n ap bay tout moun pale se vre, men gen de lè tou gen moun ou oblije pa bay pale, se pa fòt ou. Ou konprann? Pa egzanp, yon moun k ap preche lavyolans, nou p ap kite w pale. Ou konprann? Yon moun k ap di ke Bondye vini, Bondye se, Bondye pral kraze peyi, pral sesi, bon Bondye sa se kisa l ye mezanmi? Ou konprann? Bondye pral kraze peyi, Bondye pral sesi, Bondye pral fè sela. Non, m p ap kite w pale, m p ap kite w pase l sou platfòm sa. Ou konprann? Paske mwen menm, jan w wè Bondye a, e pa konsa m wè l. Ou konprann? Ou fè revelasyon, ou se pwofèt. Men sa Bondye pral fè. Li pral elimine yon seri de moun. M panse ke se yon pakèt moun fou ladan yo. E tèt pa byen. Sa a, platfòm sa a, li pa pou ou. Ou konprann? Donk, an nou wè nan kèl mezi nou ka vrèman chanje vizaj peyi an. W ap swiv emisyon pa w, w ap swiv emisyon pa w Doug in the Morning. Emisyon Doug in the Morning, nou toujou la. N ap fè tout posib nou pou nou la chak maten regilyèman. Chak maten regilyèman du lundi au vendredi, yon fason pou nou wè nan kèl mezi nou ka edifye kominote nou an, la communauté haïtienne, kèlkeswa kote w ap tande, paske lontan, lontan nou te limite sèlman avèk, pa egzanp, kote w ye an, de nos jours avèk rezo sosyo yo, ebyen, e tout moun, tout kote. Donk, sa vle di ke Ayiti ap tande m la a, Kanada ap tande m, n ap pwofite salye notre cousin Patchouko, Patrick. N ap salye Mario Alexandre, n ap salye tout lòt moun ki sou tout lòt radyo, Radyo Tele Cosmopolite, Radyo Gras FM, k ap swiv emisyon Doug in the Morning. N ap di w se avèk plezi ke nou konnen ou la, w ap tande nou. E se gras a ou ke nou fè emisyon an. San ou menm, nou pa ta ka fè emisyon sila. Se paske nou kontan, nou konnen ke w ap gade nou sou Facebook, e paske nou konnen ke w ap tande nou sou radyo yo. Se sa k fè ke nou kontinye fè lemisyon Doug in the Morning. Donk, mèsi. Ankouraje lòt moun tande nou. Ale sou Radio Télé Cosmopolis, sou TuneIn, TuneIn, radio, pa TuneIn non, YouTube. Abòne avèk nou, yon fason pou nou ka ofri w yon chanèl televizyon 24 è sur 24. N ap tande yon lòt mizik nou ankò, epi n ap tounen. Mwen gade w estomake. Paske w kwè w s on gwo chabrak. Mwen pa dwe gade w nan je. Pou mwen di w verite. Travay la te byen fèt vre. Li redwi w an bèt sovaj ki pou mache fè ravaj. Detwi tout pitit Bondye. Doudou, doudou, Travay la te byen fèt vre. Ole, ole. Li redwi w an bèt sovaj ki pou mache fè ravaj. Ole, ole. Detwi tout pitit Bondye. Ou menm pa gen jijman nan yon peyi san lwa, kote fo zanmou se sèl wa k ap simen laterè. Pou menm pa gen jijman nan yon peyi san lwa, kote fo zanmou se sèl wa. Ou kwè w kwè sa vre. Ou kwè w kwè sa vre. E chanson ke mwen ekri sa fè lontan wi la. Sa se te peryòd kote ke militè Tonton Makout te konn ap vrèman krabinen pèp nou an, ou konprann? Konn ap krabinen lè Ayisyen yo. M te ekri, se te yon konstatasyon kote ke m di ke fòs zam ou se sèl wa. Ou konprann? Wa pa kouzen w, prezidan pa bòpè w, ou fè sa w vle nan peyi an. Men èske vrèman ou kwè ke se vre, akoz de fòs zam ou, peyi an pa ka chanje, moun pa ka di w verite? Donk se konsa m te ekri chanson sa. Sa fè vrèman lontan, m di w nan peryòd Ayiti lontan. Donk, sa vle di yon chanson ki gen plis ke karantèn dane wi la. Apeprè, ou pito. Yeah, apeprè yon karantèn dane. Yeah, this is ridiculous. N ap eskize nou, n ap eseye an menm tan tou, nou konnen ke n ap multitask. Tout sa n ap fè yo la, n ap multitask, n ap eseye fè plizyè lòt bagay alafwa. Donk, li yon ti jan difisil. Nou pral fè w tande de twa piblisite pou moun ki ankouraje nou nan show sa. Answit, n ap retounen pou n ba w de twa nouvèl an fransè. Chaque matin, de l'info, du rire. Doug in the Morning Show every morning. Chaque matin, de l'info, du rire. Doug and Associates LLC ap fè kominote ayisyèn lan konnen ke yo disponib pou ede w satisfè tout bezwen income tax ou yo. Sa fè plis ke 20 tan n ap sèvi kominote ayisyèn lan nan zafè income tax, finans ak biznis. E kliyan nou yo pa janm gen pwoblèm avèk Tonton Sam. Sa k pi bèl lan, Doug and Associates LLC se yon sèvis mobil. Kèlkeswa kote w ye nan Georgia, nan Etazini ou nan lemond, n ap fè taks ou san pwoblèm. Rele nou nan 678 499 29 32, 678 499 29 32. Taks endividyèl, corporate tax, e-filing, avèk nou se plop plop! Are you in the market for the following services? Variable annuities, investment, retirement plan, and so on. Fedet Cullen is one of the best advisors to help you. For more info, call Fedet at 404 953 8680. 404 953 8680. Wherever you are in the United States or around the world, Doug in the Morning Show and Radio Tele Cosmopolite invite you to visit MariangShopping.com for all your needs. MariangShopping.com is an online clothing store where you can find all styles of clothing such as unisex hoodies, leggings, sweaters, shoes, sandals, etc. As for virgin hair and eyelashes that come straight out in India, it is a blast. Visit Maria Angie Shopping at www.mariangshopping.com. Nan objektif pou konsyantize kominote ayisyèn nan nan dyaspora a e espesyalman nan eta Georgia, Fwon Ini Dyaspora Ayisyèn nan an kolaborasyon avèk Morehouse School of Medicine konseye w pou pran tout prekosyon posib pou pwoteje tèt ou pa mwayen sila yo. Mete mask. Kenbe distans sosyal ou lè w ap kominike ak moun oubyen lè w nan piblik. Lave men w chak fwa ou sot an kontak avèk piblik lan. Si w gen pou selebre, selebre ak moun lakay ou sèlman. Men lòt pi gwo nouvèl ki sòti, se vaksen kont kovid lan ki kreye pa endistri famasetik yo. Vaksen sila yo efikas ant 94 a 95 pousan lè yon moun pran yo. Kidonk, òganizasyon yo konseye w ankò yon fwa pou al pran vaksen nou. Se yon pwogram de vaksinasyon k ap fèt pa etap, yon fason pou 80 pousan popilasyon an vaksinen. Mesaj sila vin jwenn nou gras a Fwon Ini Dyaspora Ayisyèn lan an kolaborasyon avèk Morehouse School of Medicine. Pou plis enfòmasyon, rele nou nan 202 918 69 92 oubyen kontakte nou pa imèl nan fbourget at haitianunitedfront dot org. Ankò yon fwa, pou plis enfòmasyon, rele nou nan 202 918 69 92 oubyen kontakte nou pa imèl nan fbourget@haitianunitedfront.org. Pwote kole, pwote kole! Pou n konbat fòs kowonaviris lan, òganizasyon Fwon Ini Dyaspora Ayisyèn lan avèk Lekòl Medsin Morehouse nan Jòjya kontinye kolabore pou mobilize Ayisyen k ap viv nan Etazini Damerik lan. Fwon Ini lanse yon apèl mobilizasyon ak tout òganizasyon nan dyaspora ayisyèn Etazini Damerik lan. Kwape kovid 19 lan, se zafè pa w e se zafè pa nou tout. Rele nou nan 202 918 69 92 ou imèl fbourget@unitedfront.org. Cosmopolite, une radio émettant pour toutes les oreilles. Cosmopolite, une radio émettant pour toutes les oreilles. Voilà, mesdames, messieurs, Cosmopolite est une radio émettant pour toutes les oreilles. Kèlkeswa zòrèy ou genyen an, ebyen, avèk Cosmopolite, m garanti w ou w ap jwenn sa w bezwen an. Lè m di sa w bezwen an, sètadi w ap jwenn divètisman, w ap jwenn enfòmasyon sou biznis, w ap jwenn bagay sou edikasyon, w ap jwenn anpil, anpil, anpil segman bagay sou sante nan Cosmopolite. Radio Télé Cosmopolite, c'est une radio émettant pour toutes les oreilles. Se pou ou l ye. Ou konprann? Si w pa tande l, se pa fòt mwen. Tande nou 24 sou 24, paske nou gen anpil, anpil, anpil pwogram sou radyo sila. Donk, si w bezwen enfòme, si w bezwen rete branche avèk lemond, ebyen, se sou radyo nou an pou fè sa. Enfòmasyon ki te fè aktyalite dans le monde. Les informations qui ont fait l'actualité dans le monde. Avec, bien sûr, votre serviteur, Duguay Dumont. Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue à notre segment de nouvelles. Mon nom est Duguay Dumont. Californie, le gouverneur débloque 15 milliards pour faire face au changement climatique. C'est la plus grande donation jamais accordée aux politiques climatiques en Californie. Son gouverneur, Gavin Newsom, a débloqué un fonds de 15 milliards de dollars pour financer des programmes visant à lutter contre la sécheresse et le changement climatique. L'objectif du gouverneur Gavin Newsom est de mieux préparer la Californie au changement climatique. Cet État est en effet en proie à des incendies et à des sécheresses à répétition, surtout pendant la période estivale. La majorité du fonds alloué, soit plus de 5 milliards de dollars, sera justement consacrée aux projets contre la sécheresse, mais aussi à l'approvisionnement en eau. Selon un récent rapport du gouvernement américain, la sécheresse qui frappe le sud-ouest des États-Unis est la plus grave jamais enregistrée dans la région. Soudan, les autorités annoncent des saisies de biens liés au Hamas palestinien. Le Soudan post-Omar el-Béchir tourne le dos au Hamas palestinien. Le comité pour le démantèlement du régime du 30 juin, créé après l'éviction de l'ex-dirigeant a annoncé jeudi 23 septembre 2021 la saisie des actifs de plusieurs entreprises liées au gouvernement islamiste au pouvoir dans la bande de Gaza. Une décision à laquelle les États-Unis ne sont pas étrangers. Quelle coalition pour le futur chancelier allemand? Dans 2 jours, les Allemands se rendent aux urnes pour l'un des scrutins législatifs les plus indécis de leur histoire récente. C'est la fin de l'ère Merkel et l'ouverture d'un nouveau chapitre politique à suspense, car le scrutin semble très ouvert. Il n'y a qu'une certitude, le prochain chancelier devra former un gouvernement de coalition. Afghanistan à présent, depuis l'arrivée des talibans, tous les espoirs des femmes sont brisés selon une Afghane. En Afghanistan, les femmes ont disparu de l'espace public depuis l'arrivée au pouvoir des talibans. Farchi, habitante de Jalalabad Est, est l'aînée d'une fratrie de six et vit désormais sous une burqa. Mais c'est grâce au salaire de cette célibataire et diplômée de l'université que sa famille survit. Travailleuse sociale dans une ONG s'occupant de femmes toxicomanes, la jeune de 26 ans voit l'étau taliban se refermer sur elle, sur ses sœurs et toutes les femmes afghanes. La Russie, après les élections législatives, la Russie se réveille en pleine vague de Covid-19, avec 820 morts en 24 heures et moins de 30% de la population vaccinée. La Russie peine à limiter les conséquences du Covid. En cause, un manque de volonté politique étroitement lié aux échéances électorales. Selon les chiffres officiels, plus de 2101, ou plutôt 101 personnes sont décédées depuis le début de l'épidémie. Un correspondant de Radio France Internationale a fait savoir en juillet dernier, après avoir tenté d'instaurer un pass sanitaire à Moscou en vain, l'affaire était entendue à quelques semaines de l'élection législative importante pour le Kremlin. Il était hors de question d'infliger plus de contraintes aux Moscovites. C'est ce qu'a fait savoir ce correspondant de Radio France Internationale. Je crois que son nom est Paul Gogo. Indonésie, l'ivermectine, objet de profit financier et de lobby politique. Tout autour du monde, l'ivermectine, un médicament antiparasitaire essentiellement utilisé pour les animaux, trouve des défenseurs qui assurent sans aucune preuve scientifique convaincante que c'est un traitement à utiliser contre le coronavirus. L'Indonésie n'est pas exempte de cette tendance dangereuse qui apparaît même comme une manne financière possible et a des défenseurs jusqu'au plus haut sommet de l'État, ou plutôt jusqu'au plus haut sommet de l'État. On continue avec les informations. Je rappelle que Cette, ou plutôt ce segment d'information vous est parvenu grâce à Doug and Associates LLC, bien sûr, MarieAngeShopping.com et pourquoi pas United Front. RDC, nous sommes en RDC à présent, la République démocratique du Congo. La CNDH met en cause l'État après la répression de la manifestation du 15 septembre. Des journalistes victimes de violences, des manifestants d'opposition interpellés. La répression policière le 15 septembre 2021 de la manifestation de l'opposition contre la politisation de la Commission électorale nationale indépendante, CENI, fait réagir. Ce jeudi à Kinshasa, la Commission nationale des droits de l'homme, CNDDH, une institution publique, a publié un rapport dans lequel elle met en cause l'État et en prélude d'un nouveau rassemblement le 29 septembre prochain, la CNDH somme les autorités de respecter la liberté de manifestation. Climat et sécurité, inquiétude de l'ONU, l'Occident opposé à la Russie et à la Chine. Ce jeudi 23 septembre, soit hier, le Conseil de sécurité s'est réuni au niveau ministériel en marge de la semaine des dirigeants de la 76e, excusez-moi, Assemblée générale de l'ONU pour sa rencontre annuelle. L'enjeu est de pouvoir élargir son mandat aux problèmes de paix et sécurité causés par le changement climatique. À en croire les discours à la tribune de l'AG, la majorité des pays sont conscients que la plupart des défis de demain seront causés par le climat. Mais cela ne suffit pas. Deux membres importants refusent d'envisager de doter le Conseil de plus de pouvoir. Xu Jiayin, un empereur de l'immobilier dans la tempête. Son groupe est donné au bord de la faillite et sur le point d'emporter une partie de l'économie chinoise et mondiale dans sa chute, à l'image de Lehman Brothers il y a 12 ans. Xu Jiayin, le président et fondateur du géant de l'immobilier chinois Evergrande, tente de sauver son empire de la ruine. Un empire construit en un éclair en deux décennies. Et information, bon, bien sûr, pour notre cousin Pachuco, Covid-19 au Québec, de nouvelles mesures face au manque d'infirmières à l'hôpital. Le Québec fait face à un manque chronique de personnel infirmier disponible, ce qui oblige plusieurs hôpitaux à repousser des opérations ou même carrément à fermer des urgences, tant en milieu rural qu'en ville. La pandémie actuelle a encore accéléré le mouvement et le gouvernement a annoncé ce 23 septembre une série de mesures pour redresser la situation. Près de 700 millions d'euros supplémentaires vous êtes, ou plutôt vont être versés en primes aux infirmières pour les inciter à travailler à temps plein et à rester dans le réseau public. Nouvelles provenant du Québec. Le mot du foot, dernière information pour mettre fin à notre segment de nouvelles, mesdames, messieurs. Lionel Messi blessé, absent avec le Paris SG contre Montpellier. L'attaquant star du Paris SG, Lionel Messi, touché à un genou, a déclaré forfait pour la réception samedi de Montpellier en Ligue 1, a annoncé vendredi son club. Et, bon, pour ces clubs, club, club. L'Argentin a repris la course aujourd'hui, vendredi, selon le protocole de soins mis en place. Un nouveau point sera fait dimanche, soit 2 jours avant le choc en Ligue des Champions contre Manchester City et a précisé le PSG. La Pulga souffre d'une contusion osseuse au genou gauche après un contact avec le défenseur de Lyon, Jérôme Boateng, dimanche 2-1. Cette blessure l'a privé du déplacement à Metz mercredi où son équipe est imposée par les dernières minutes 2-1. Titularisé deux fois depuis son arrivée dans la capitale française, Messi court toujours derrière son premier but sous ses nouvelles couleurs. Il n'est pas apparu vendredi matin lors des 15 minutes d'entraînement ouvertes à la presse. Les internationaux Marco Verratti et Sergio Ramos seront également absents contre Montpellier, a indiqué le PSG. L'Italien touché à un genou avec son élection début septembre va reprendre l'entraînement avec le groupe dimanche selon son club. Voilà, mesdames, messieurs, ici prend fin notre segment de nouvelles. Merci de l'avoir suivi. C'était avec vous au micro, bien sûr, sur votre écran, votre petit écran du Guy Dumont. Bon, voilà, il semble qu'on a un petit problème technique. Batri nou drene san ke nou pa rann nou kont e li difisil pou nou remete l chaje, nou pral pèdi e nou pral pèdi kominikasyon nou avèk, byen sur, avèk Facebook. Men on est toujours sur Radio Grace FM et sur Radio Télé Cosmopolite jusqu'à midi comme d'habitude. Donk, nou pral pèdi Facebook nou e n ap di w eskize nou, ou plito n ap rete la jiskaske nou pèdi l. Donk, si nou wè nou pèdi l, sa vle di ke batri an li desann san ke nou pa rann nou kont. E li difisil pou l ap jwe, pou l ap chaje konsa, sitou lè li fin pèdi tout pwisans li. Donk, se sa lemisyon Dog in the Morning. E tankou mwen di, se toujou avèk yon plezi ke nou gen w ap swiv nou e nou apresye sa anpil, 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 anpil. San nou menm, pa genyen Dog in the Morning. Donk, tout moun ki pa fè nou siy yo, nou ta renmen ke omwen ou fè nou siy, ou fè nou konnen ke w ap swiv nou, w ap tande nou. Ou konprann? Yon fason pou nou give a shout out to you. Tankou m kwè ke m wè Wisler. Wisler t ap swiv. So, monchè, mèsi. Si ou pran tan pou fè yon ti gade nou, paske sa enpòtan, right? Sa enpòtan. E m pa konn nan ki pwen liv ou an ye, liv w ap, bon, se menm liv lan, esepte ke w ap fè li an fransè. Donk, pa bliye, lè w prè, ban nou yon kout fil, yon fason pou nou fè yon ti pale de li. Ou konprann? Yon fason pou nou fè yon ti pale de li nan show sa. E te n wè. Ok. Moun k ap swiv emisyon sa yo, si toutfwa ke ou, bon, m p ap di kèlkeswa kote peyi ou ye a non, paske si w Kanada pa egzanp, nou ka pa ka ede w. Eksepte ke si se biznis konsiltan ou bezwen, kòm biznis, ebyen konsiltasyon ou bezwen sou zafè biznis, nou ka ba w konsiltasyon, paske biznis se biznis, se inivèsèl, eksepte ke gen lwa, gen lwa ki diferan nan yon seri de zòn, ou konprann? Men si toutfwa w ap viv nan Etazini an, kèlkeswa kote a, ebyen ou ta bezwen mete pa egzanp yon LLC sou pye, n ap ede w nan sans sa. Nou ka, epi n ap ede w konprann, n ap ba w konsiltasyon, n ap ede w konprann diferans ant LLC, ant corporation, ant Inc, ant plizyè lòt denominasyon ki egziste. Answit tou, ki teknik pou itilize pou fè biznis ou mache, o nivo marketing, o nivo finans, biznis evalyasyon, nou ka fè tout bagay sa yo pou ou. Nou ka kòmanse avèk yon biznis avè w from scratch. Lè m di from scratch, sa vle di o debi biznis lan, apati de konsepsyon biznis lan, nou chita, nou tande w, nou konnen kisa w vle fè, epi mentnan nou di w ki direksyon pou w pran. Ou konprann? Paske gen moun ki fè biznis, se jis biznis yo fè, tandike yo pa legal. Ou konprann? Ebyen, o nivo legal, nou menm, n ap montre w kisa ki dwe fèt pou fè biznis mache. N ap montre w tou, o nivo de marketing, ou konprann, kijan pou biznis mache o nivo de pwomosyon. E sesi nan dènye show ke nou te fè a, nou te fè yon ti pale de biznis ayisyen ki nan kominote a. Gon pakèt biznis, e pakèt moun k ap fè biznis, yo antre nan yon endistri, yo pa konn anyen nan endistri a. Esepte petèt si se manje, gen yo gen moun ki konn fè manje. Men si w ap fè yon restoran, se pa, li pa sifi sèlman pou w ap fè manje. E konn fè manje, sa se youn se vre nan bagay ou sipoze konnen, paske si w pa konn fè manje, moun yo ap vini yon fwa epi yo p ap tounen ankò. Men pa bliye pou kenbe biznis lan, fò w konn fè pwomosyon, fò w konn fè marketing. Ou konprann? Bagay sa yo, se bagay sa yo nou menm ki pwofesyonèl, ki pèdi tan nou etidye pou yo, nou ka ede w nan sans sa. Ou konprann? Pa egzanp, e mwen menm m te ba w egzanp Chipotle. Gen moun bò isit lan, pa egzanp, ki nan biznis, epi moun nan deside ke li fè yon bagay yo rele Family Day. Family Day. Lè w di Family Day, sa vle di ou gen yon gwoup moun ki kliyan w, e an menm tan tou ki pa kliyan w, genyen ki pa kliyan w, ki potansyèl moun k ap vini nan Family Day. E so lè yo vin nan Family Day lan, fò ou menm ou gon preparasyon pou yo. Preparasyon an, si w ap vin nan Family Day, oubyen premyèman, moun nan l ap vini, l ap vin hang out avè w an fami, ou envite l, wè, l ap vini pou li manje gratis ti cheri. Nan tèt pifò moun, e sesi se pa Ayisyen sèlman, paske m pral ba w egzanp, egzanp lòt moun, lòt kote, li pral vin nan yon family day ke yon restoran oubyen yon store oubyen whatever sa l ap, sa k ap fèt lan, e n ap ba w yon restoran pa egzanp avan, ebyen, li konnen ke l ap vini, l ap pral hang out avè w, l ap gade moun k ap chante, l ap gade yon seri de bagay, ebyen, li pa pral depanse 20, 30, 40 dola pou l manje. Hein? Sa e premye nan tèt li, li pa fè, li pa fè, e pa sa l vle fè. Paske se ou ki envite l pou l vin nan yon hang out. Ok? Mentnan, ou gen dwa, lajan w pa ase, ou konprann, ou konnen ke gen tout sòt de biznis, genyen k ap debat. Ok? Men si w ap debat omwen, lè w envite moun nan vini nan aktivite ke w ap fè a, omwen ou ka fè li, an nou di ke li vle achte yon bagay pou l manje, ebyen, li ka achte l a mwatye pri, pa egzanp. Mwatye pri. M pa konn si w konprann. Sa vle di ke ou retire 50 pousan pou li, ok, ou konnen ke jou sa a ou fè, ou fè, ou fè aktivite a, paske se yon pwomosyon li ye, ou pa pral fè pwofi sou moun nan. Ou konprann? Etan done ke ou pa gen lajan ase, ou pa gen bidjè pou sa, paske ou ta sipoze ba li l fri, etan done ou pa gen bidjè pou sa, ebyen, omwen ou fè l achte a 50 pousan. Ou p ap pèdi paske ke kòs bagay ke w achte yo, ou konprann, e, ey, e, ou rantre yo omwen. M pa konn si w konprann. Ou antre kòb la omwen. Lajan sa a ke ou depanse pou achte e danre yo, bagay pou fè manje yo. Wen. E se vre ke gen moun k ap travay, fò w peye yo. Donk la, w ap reziye w, w ap reziye w, ou debouse w, ou konprann, pou peye moun, lòt moun yo k ap travay, k ap fè aktivite yo. Men an atandan, ou konn sa w fè? Se yon pwomosyon ou pèmèt moun sa a ki vini an, li rete yon kòstòmè, yon kliyan lwayal. Lwayal. Wè, sa vle di, moun sa a, ou genyen l aeternam vitam. Ou genyen li, ou genyen li forever. Ou konprann? Sa vle di ke se yon moun, sa yo rele repeat customer, k ap vin achte nan men w de tanzantan. Sa vle di chak mwa omwen w ap gen yon de pla, yon twa pla ke moun sa a vin pote ba ou. So imajine w, bon, menm si se yon pla l pote ba ou pa mwa, gen 50 000 moun, ou konprann, e ou ta genyen 25 nan 50 000 moun la, yon pla, menm si ou ta vann yon pla sa a 1 dola, yon egzanp, ebyen sa ta fè w 25 000 dola pa mwa. Ok? Donk sa vle di ke sa ap pèmèt ou rantre nan biznis. Sa se aspè kote ke ou genyen kòstòmè ki lwayal lan, ki rete an. Ou konprann? Poukisa? Li satisfè de manje ou fè yo. Answit, li di, a, misye, nou engawout avè l, li ban m yon pla manje. Ou pa ta ka imajine w. Moun nan e pa pou di li pa ka, li pa ka achte manje a. Non, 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 non. Se jès lan k konte. Ou konprann? Ou ba l yon pla manje. Genyen pa egzanp, an nou rete nan restoran, piske n ap pale de restoran. Lòt jou m ale, paske m te bay egzanp sa deja, lòt jou m ale nan Cartersville. M al regle yon koze, epi m di, te m tou pwofite pran lunch mwen. Epi m mete, m mete nan Google, m di, Chipotle near me. Sa vle di, m bezwen konnen kote ke mwen ka ale nan zòn mwen an la, ki pa lwen, e ki maksimòm petèt 5 minit, ki gen yon Chipotle restoran nan zòn nan. So, boom, youn monte. M di ok. M al ladan li, lè m rive, m achte manje, m pran yon bòl, yon bòl la ou ka mete, ou mete diri ladan li, ou mete pwa ladan li, ou mete keso sou li, ou konprann, ou pran salsa, ou pran taco, soft taco, ou konprann, ou pran yon seri de bagay nan bòl lan, len sou lòt, ok, e pa bagay sofistike, len sou lòt, li ka koute w 8 dola, 9 dola, sa depan kisa w chwazi, si w chwazi se bèf ou chwazi, li ka koute w 14 dola, si se chicken, li ka koute w 8 a 10 dola, ok, pou manje vant deboudonnen pou kòm lunch. So m ale la, epi kounye a la m rale kat mwen pou m peye, epi moun ki sou kès lan di mwen, Oh, it's on us today. It's on us today. It's family day. Right? So sa vle di ke moun sa, restoran sa al pran yon jounen pou l feed kominote k ap vin achte manje nan men l lan. Wè? Kominote k ap vin achte manje nan men l chak jou an, oubyen pafwa, ebyen, li feed kominote sa a. It's on us today. Zewo. Poup. Sa vle di, lajan m ki te sou credit card lan rete la. Hein? Oubyen sou kat mwen an, debit, whatever. Li rete. M pa di l, bon, m pa di l fè byen oubyen l pa fè byen, men sitou, bon, l ka fè byen, petèt a 14 dola sa, m ka achte yon lòt bagay ke m te bezwen, oubyen m ka bay yon moun yon gift card, ou konprann? E men m di, thank you, m apresye sa. Ou konn sa k pase? Kounye an la, chak lè m nan zòn nan, m deja konn kote l ye, m pa pral mete ti pout li near me ankò pou m chache. Depi m nan zòn nan, m pase, m achte yon pla. M pa konn si w wè. E kounye a la, m pale lòt moun de sa. Mwen fè piblisite pou li, m fè pwomosyon pou li, paske m di lòt moun, a, bon, epi manje an bon tou, ou konprann? M di, a, gon restoran la, e moun sa yo anfòm wi. Kounye a m fè piblisite. So, imajine w mwen fè, mwen di yon moun sa, yon lòt moun di yon lòt moun sa, etc. Sa vle di kwa? Sa vle di restoran sa rete nan biznis paske li ede kominote li, fason pa li, li konn kijan pou l deal avèk moun, wè. Konsa li gen repeat customers. So yo fè l tout jan. M te sales manager yon nan New York, lè m te New York. M te sales manager nan yon fourniti, yon furniture store. Ebyen genyen chak, omwen chak 6 mwa, nou gen yon seri de giveaway, yon seri de bagay pou n bay. E lè moun yo vini, yo vin hang out avè nou, non sèlman nou gen ti bagay sa yo nou ba yo, men an menm tan tou, nou genyen sales, nou bay yon pousantaj, ou konprann, nou fè yo save, ekonomize yon pousantaj sou zafè e pwodui ke yo ta vle achte. Pa egzanp, yo pral achte yon televizyon, ebyen, si televizyon an te vann 1000 e kèlke dola, ebyen, nou ba yon pousantaj, kote y achte l, gen dwa se 500 dola y achte l. Konprann? Tout sa yo se teknik de pwomosyon. Nou fè sa. Si w ap swiv, pa egzanp, lè, m kwè ke se Black Day, Black Friday, ok? Lè Black Friday, ebyen, yon pakèt moun gen tandans pou y ale nan Walmart. Hein? Poukisa? Se paske televizyon, m sot bay egzanp televizyon an, televizyon ki te vann, ki te konn vann avan pou nenpòt 700 e kèlke dola, ebyen nan Black Friday, y ap jwenn televizyon sa a pou nenpòt 300 dola, e mwens tou gen de lè. M ap pale w HD TV, big screen, flat screen, ke moun nan ap achte bagay ki 700 dola, ke l jwenn li pou 300 dola. Li ekonomize nenpòt 400 dola. Se sa fè, se pa san rezon ke moun yo, sa yo fè, yo konn depi nan lavèy yo la, paske yo vle. Mwen menm, lè m te nan furniture store yo tou, paske m t ap travay pou Sears tou, kòm sales manager computer department. Ebyen, nan menm Sears sa, konn gen Black Friday. Yo fè nou vin travay. Bon, mwen sa manager, bon, se mwen ki pou toujou la anyway. Ebyen, m konn al travay depi 4 è di maten, m leve, yon fason pou nou resevwa moun yo a 5 è, ki pral vini depi pòt lan ouvè, se batay, se goumen, paske moun yo konnen y ap jwenn sales, y ap jwenn yon bagay, y ap benefisye. Konprann? E sa pèmèt kominote an omwen li jwenn bagay li a yon pri, epi, hey! Hey! Biznis lan sipòte kominote an d'une manière ou d'une autre. Lè sa a, gen moun ki pral di, bon, biznis lan pèdi lajan. Ou konnen ke laplipa di tan, yo pa pèdi vrèman lajan. Paske sa depan de biznis lan. Gen biznis ki itilize, pa egzanp, m t ap travay pou Fulton Furniture. Ebyen, Fulton Furniture itilize yon markup de 2 fwa la, 3 fwa la valè. Sa vle di yon bagay 100 dola, li vann li 300 dola. Markup. Eskize mwa. Wè, li vann li 300 dola. Donk sa vle di ke kounye a la, lè l di w, lè l di w ke, bon, l ap ba w li a mwatye pri, 300 dola, li ba w l a 150, se pa vre? Li toujou fè pwofi. Li toujou fè pwofi, eksepte ke li pa fè pwofi nan makòp lan ke li menm li mete an. So 300 dola, ou ba l pou 150, e li menm li achte pwodui an a 100 dola, li fè 50 dola sou 100 dola. Sou, ou konprann? Li vann nou li a 150. Men dabitid, si e pa sèl lan, si e pa sa k genyen, li ta pral vann ou li a 300 dola. Ou konprann? So, paske moun nan nan biznis li ye. Li ede w se vre, paske ke 300 dola ou t ap achte l. Li vann ou l a 150, men li menm li pa pèdi. Gen de lè tou, genyen yon pwodui pa egzanp, m ap ba nou lòt bagay ankò, o nivo pa egzanp konpitè. Konpitè gen yon lè yo rive yo obsolete. Ou nan kòm konpitè la, li ba w sèlman katran, aprè katran an, e gen yon seri de update, gen yon seri de bagay pou mete ladan li, e yo di w ke ou pa ka update li ankò. Li lè pou voye sa jete, pou achte yon lòt konpitè. Sa store yo fè, yon seri de bagay. Konpitè sa yo konnen k pral obsolete nan katran. Lè yo rive sou, as a matter of fact, yo fè l chak ane. Men lè yo rive sou 3 zan, yo konnen ke nan 3, nan 4 an, nan 1 an ankò, l pral obsolete. Yo likide l. Yo mete l nan clearance. Pwomosyon. Yo pwomote li, yo fè sales avè li, paske yo konnen ke aprè 4 an sa, ok, pwodui an pa vann, yo menm yo pèdi lajan. Ou konprann? Donk, se yon seri de teknik o nivo de biznis ke w sipoze konnen, e sesi, kèlkeswa nan biznis ou ye a, fò w fè pwomosyon e pa bliye ke w ap sèvi yon kominote, ou nan kominote a. Si w pa konn biznis, pa antre nan biznis. Si toutfwa ou vle rantre nan biznis men ou pa konn biznis, pran konsiltan. Pran moun ki al lekòl pou sa, ki prepare, konnen biznis. Paske gen moun gen tandans, m pa konnen, Ozetazini se vre, men Ayiti, m pa konn si Ayiti, but m gen enpresyon ke yo panse yon nèg ki etidye biznis pa, se pa anyen. Ou konprann? Se konsa, konsa. Non. Si w pèdi tan w al lekòl biznis, sitou lè w al fè yon MBA, yo di l MBA pou de nos jours, Master of Business Administration, ou al lekòl pou 2 zan, ou al lekòl pou 2 zan, Master, m pa pale bachelor degree, paske fò gen yon bachelor pou al fè master a, ebyen 2 zan sa a, m garanti w ke you learn a lot of stuff. Ok? Moun sa ki fè 2 zan Master of Business Administration nan, MBA, li se yon mèt nan domèn nan. Sa vle di li konnen domèn nan. Li konn tout aspè nan domèn nan, menm o nivo entènasyonal, paske nan tout business school, pi fò, m ka di, m pa konn tout, men antouka pou sa m te ale a, ladan l lan, lekòl m te ale an, fò w ale fè etidye o nivo entènasyonal. Sa vle di ou pral pase omwen 3 semèn avèk lòt etidyan lòt inivèsite. Tankou mwen menm, m te ale Woumani. Woumani kote ke m te al nan inivèsite Asebous. Oke? Pou mwen etidye biznis entènasyonal, Global Enterprises. M pa konn si n konprann. Donk, e lè nou tounen kounye a la, nou fè exchange student, student exchange, kote ke etidyan ki nan Woumani yo vini yo menm lakay nou, sa vle di nan lekòl nou, alma mater nou, ebyen, nou fè exchange sa a, nou kolabore ansanm. Nan peryòd la, se te mwayen k te kolaborasyon k te pi bon, se te, bon, nou itilize Skype, men te gen share ki sa m bliye, si tèlman sa fè yon pakèt tan, ke nou itilize pou nou kolabore de distans a distans, nou fè pwojè nou ansanm, e nou vin delivre yo menm, yo vin jwenn nou tou nou menm kounye a la bò isit Ozetazini, e nou delivre pwojè ke nou genyen sou zafè biznis. Donk, it's not a game. Lè yon moun di li son konsiltan, li konnen biznis, li aprann al lekòl pou sa, sa vle di li konn sa l ap pale a. Donk, nou menm, antank Ayisyen, kòm mwen di, ou pa bezwen konn biznis pou fè biznis, men ou bezwen konsiltan ki pou di w kijan sa fèt, ki teknik pou itilize o nivo marketing, o nivo pwomosyon, o nivo finans, kijan w fè forecast, yon sales forecast, kijan w evalye biznis ou an, èske biznis ou an ap mache ase byen, kijan w fè sa, wè, gen tèlman de bagay ke w sipoze konnen, donk, rele konsiltan. Donk, si tout fwa ke ou bezwen enfòmasyon sa yo, ou bezwen konn kijan ou menm pou w prepare yon seri de bagay, paske nan kominote a la, mwen genyen deja apeprè de 80 kliyan. 80 kliyan se ayisyen ke ki genyen, ke m genyen. Wè. Si w bezwen fè pati de kliyantèl sa a, ou konprann, rele m nan 678 499 29 32. 678 499 29 32. E n ap ba w, se vre, yon konsiltasyon gratis, men dans la mesure où ou itilize l. M pa konn si w konprann. So, se pa nou itilize, sa vle di ke pou rekòmandasyon ke nou fè w yo, konsiltasyon an w ap peye pou li. M pa konn si w konprann. E te m eksplike ankò. Si w vini nou ba w konsiltasyon konsa konsa, ou p ap bezwen peye pou konsiltasyon an. Konprann? Men nou mete yon baliz, nou mete yon bagay, nou di w ke konsiltasyon sa n ap ba ou an, n ap fè w dè rekòmandasyon. Si nou fin fè w rekòmandasyon yo kounye a ou al jwenn yon lòt moun pou enplemante rekòmandasyon yo pou ou, mentnan nou menm w ap peye nou konsiltasyon an. You got me? Ok? W ap peye nou konsiltasyon paske nou gen yon pri nou chaje pou konsiltasyon pa è. Men si se nou itilize pou enplemante, pou mete tout sa w ap fè yo sou pye nan domèn pa nou an, then konsiltasyon an li gratis, ou p ap peye pou li. M pa konnen si n konprann, but m panse ke nou konprann. Donk se sa l ye, li fè 11 è 50 minit, l'heure avance à pas de géant, e jodi an gen yon seri de bagay nou te di nou t ap fè, tankou nou toujou di w, gen bagay nou gen dwa di w n ap fè epi nou pa rive fè yo. Paske show a li gen anpil pale ladan l, li gen anpil bagay ke nou fè ladan l. Wè. Donk, gen de lè nou pa rive fè tout sa nou vle fè yo. E paske gen anpil ladan yo tou yo mande preparasyon. Se sa fè laplipa di tan nou fè sa yo rele ad lib. Gen moun ki di ad lib lan se pa li pa tèlman bon paske gen de lè ou pa atann ou a yon bagay. Non. Gen moun ki fè ad lib, ki fè sa yo rele enpwovizasyon, se paske ou abitye a sa w ap fè a. Ou gen yon preparasyon nan domèn nan, an nou di ke, pa egzanp, mwen menm, undergrad mwen avèk prèske yon master an kominikasyon, nan poko kote m rive pou yo mande m pou m pran lapawòl, pou m pa ka pran lapawòl. Non sèlman that's my baby, se youn nan baby m yo, men an menm tan tou se yon bagay m ap fè lontan. Ou konprann? E m rive nan nenpòt, depi mikwo parèt nan bouch mwen, m ap pale. E sesi, m p ap pale bagay konsa konsa, m ap, m pare pou mwen interact san pwoblèm. And that's how it is. Practice makes perfect. Donk, se sa fè ke gen de lè, nou jis enpwovize. Se si ke nou gen bagay nou prepare, men gen de lè tou, nou enpwovize, nou fè ad lib. N ap mete fen nan show a, paske nou sipoze fini a mwen 5, yon fason pou Radio Grace FM kontinye avèk pwogramasyon e pou Radio Télé Cosmopolite kontinye avèk pwogramasyon. Se vrèman yon plezi lefèt ke w te la pou swiv lemisyon Doug in the Morning. Tankou nou di w, n ap eseye wè nan kèl mezi nou te ka jwenn konsila ayisyen, moun ki an chaj konsila ayisyen an pou ba nou yon rapò de travay devalyasyon yo te al fè. Wè, paske nou bezwen sa, e pa vre? Antanke kominote, fò nou konnen kisa k ap fèt pou fanmi nou yo. Ou konprann? E nou ouvè mikwo nou a tout moun ki ta vle patisipe nan show Doug in the Morning. Je vous aime, gardez le sourire. Doug and Associates LLC ap fè kominote ayisyèn lan konnen ke yo disponib pou ede w satisfè tout bezwen income tax ou yo. Sa fè plis ke 20 tan n ap sèvi kominote ayisyèn lan nan zafè income tax, finans ak biznis. E kliyan nou yo pa janm gen pwoblèm avèk Tonton Sam. Sa k pi bèl lan, Doug and Associates LLC se yon sèvis mobil. Kèlkeswa kote w ye nan Georgia, nan Etazini ou nan lemond, n ap fè taks ou san pwoblèm. Rele nou nan 678 499 29 32, 678 499 29 32. Taks endividyèl, corporate tax, e-filing, avèk nou se plop plop! Are you in the market for the following services? Variable annuities, investment, retirement plan, and so on. Fedet Colin is one of the best advisors to help.